Dosye k ap fè anpil koze nan moman sa la kote yo di Guy Philippe, si Guy Philippe pa veye zo l an Ayiti mezanmi menm si pèp la vle mete l sou pouvwa, jan nou wè Ariel Henry ale kite pouvwa a mezanmi bagay yo pap dous pou Guy Philippe, jan nou wè yo te touye Jovenel la mezanmi, yo di gen anpil konplo k ap mare si pèp la panse pou yo bay Guy Philippe chèz sa mezanmi, si Guy Philippe pa met gason sou li mezanmi. Jan nou wè yo te kase ponyèt Jovenel, yo te pete grenn je l la mezanmi, Guy Philippe antrave nan dosye sa paske vye granmoun sa k rele Ariel Henry a li menm, l ap fè anpil konplo la nan dèyè Guy Philippe mezanmi, pou yo ka mare Guy Philippe mezanmi. E gen anpil moun ki ta renmen konnen koze sa sou chanèl sa, jou an jou mezanmi pa bliye abòne lè sa n ap toujou jwenn nouvo zen k ap tonbe an Ayiti kote nou wè Guy Philippe si l pa veye zo l mezanmi gen anpil pawòl ki kòmanse ap bouri sou rezo a la Guy Philippe antrave e gen anpil moun ki di Guy Philippe pral fè anpil chanjman pou Ayiti mezanmi e m ap gade anpil moun Pa two santral k ap soufri mezanmi gen moun Mibalè laskawbas mezanmi tomond ench tout moun sa yo rete san limyè nan zòn yo kote nou wè pèp ayisyen son nasyon k egare yo toujou renmen vote yon moun sou pouvwa pou yo mete l fè pwezidan lè moun sa fin fè pwezidan. Moun sa a tou bliye travay pou yo fè pou nasyon an e pou sa nou wè sendomeng lè yon moun pwale nan kandida mezanmi moun sa fè travay anvan pou pèp la al votel moun sa fè wout pou machin pase wout ki pat gen alfat sou yo yo met alfat sou yo pou tout machin pase se konsa pou nou menm nasyon ayisyen ouvè.